Se pen a sosis mwen nan menm la. Chèche yon kote m poze m la. M al manyen ti pen a sosis mwen nan. Mesye, tande. Kounye a m di tifi a m sot manje pwason, kounye a ti pen a sosis m pral manje la, mesye. M te di m sot manje pwason ki ta se. Mwen telefòn ki ka bay manti wi. Antouka, m manje sa. Oh, sa gade Christian. Ti pen sa m pral manje la mesye pou Christian vin manje ladan l la. Li pa kite m manje ditou non. M manje kòm sere la. Bouche vid la. Si misye vin la, ti pen sa la, ti pen sa pa fè anyen bon la, wi, tout bagay. Kote Christian pral la sou lè jou sa ye? Se gate sa m la menm. Chita pou li menm, pou ba wè. Oh, afè pa m, vin kolòn. Abyen bay. Sa nèg pa regle la. Ah, mèt poze papa. Sa ka nou tchiko la, menm. Ah, mwen menm sòti m pral sòti la, menm. Mwen tale nan ki tan wè. Monchè, fè pa mwen menm pase tchiko la menm, fè si pa la. Mwen pa gen anyen. Ah, fò chita monchè, fò chita, mwen pa m pa la monchè. Ah, pa pale la menm. Ah. Wè sa, sa k pase menm, sa k pase. Ah, mèt poze monchè. Poze papa, sòti m pral sòti menm. Bon, la ka m pral menm. Bon, atire m pita monchè, m pral ale. Vrèman grangou wi menn. Monchè, m pral ale, pa gen anyen lakay la pou nou bay. Bon, menm m grangou tou menm. Nan ki tan m ale menm? Yo, m di tou menm. Ah, monchè, m di w. Grate ki ti ka nou bay manje. Ah, men m pa gen anyen, non, m pa gen anyen tou lakay la non bay. Depi m pral fè yon sòti la, yon moun bay tcheke la. Ou toujou fè bagay sa, ou toujou chich menn. Yon moun ki de. Avan m vin lakay la, m gon manje m manje la avè w. Kounye a èske m di m grangou a m di w pa gen lakay la? Non, baz, ban m di w, yon moun ki gen yon kòb mwen lòt bò a m pral tcheke l. Depi m jwenn li, m ap tcheke l. Ou mèt ale, ou mèt ale. E konsa w ye mwen? Non, ou mèt ale, ou mèt ale. Kite m chita, nou nan ansanm, nou pa gen menm chemiz, ti moun pa sa konn ede frè m ye menm. A pa nou pa menm kou la pou la, monchè. Menm pa, oh, oh, yo pa menm, monchè. Pou la gen ti moun pa menm, ti moun pa menm. Men pa menm bagay, monchè, pa fè sa. Nou chita n ap pale, n pa ede pa. Ah, monchè. Pa ede pa yo, nou menm. Yo, m tèlman prese, m prese anpil. An gen lè w ap grate kò w konsa, wi. Ah, fanm ni men, ou konn nan fomi? Grangou, grangou twòp, monchè. Ah, ou grangou konn grangou. Bon, lakay ou tèlman gen bagay, ou Ah, monchè, bon, m di w menm, pou kòb m yo gen pou mwen menm, m pral tcheke kòb la, baz. Men nan ansanm, nan ansanm. Ale, mwen chèche yon bagay, m ap tcheke w pita, baz. Ah, nou chita la fè ti pale nou menm, wè. Pita la, Non, m prese. N ap fè manje pita la. Bonswa. Oh, kòman w ye la? Eskize m, mesye Samuel. M ap bezwen pèmèt ou pa regle yon bagay ansanm avè m. Mwen menm, Wi. Oh, apre sa, m pa ka vin kote w ale, non? Non, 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 non. Kote w t ale ansanm avè m nan, m ta renmen w ale ansanm avè m jodi a. Non, m ap pale avè w. Kisa y ale non, baz? M ap tcheke w. M ap tcheke w. M pral nan kote avè l. Kite m poze m la. Èske w pa ale ansanm avè m? Ah, bebe, ann ale. Men ale non, m ap vin kote w. Ah, bebe, m pa prale lòt vè jodi a, m vle ale ansanm avè w, ann ale. Ah, se m pa ka rete m kote w. Ale avè m. Ann ale, ann ale, bebe. Christian, ale non, baz. Ann ale. Christian, ale, m ap tcheke w, baz. Ann ale, bebe, ann ale. John! John, wi! Ou pa reponn? Ay, fomi gentan pran, li t ap sere. Non, ban m di w, ban m di w. Kisa m ap tande w? Ou mèt ale, epi m ap kouri al bati zanmi m pale, epi apre sa m ap kouri vin jwenn avè w. Ou mèt ale. Ah, ben. Men ok, m ap vini kounye a, wi. Wi, m ap vin jwenn. M ap tounen oubyen pou ou? Non, ou mèt ale, ou mèt kouri, ou mèt kouri ale. Kouri ale, m ap vini, tande. Dakò. Se, ale sa ansanm avèk patnè m li ye. Se, kounya. Chè, ou gen rezon. Ou gen rezon al avè l la. Gen pa gen anyen ankò kote. John. Chè. Ok la. Bay m konnen ou menm, ou konnen mwen tout kalite bagay, e wè mwen sa la m pran. Lè w rive anndan, fè tout travay yo, pwòpte anndan, epi m ap vini. Flowtone Productions. Fè kòmsi lakay ou. Ay ka papa m pa m ki degaje a. la se lakay ou, ou tounen kay papa w? Sa e kay papa m wi. Talè la pa m pral pati la e mwen k ap la pou kò mwen. Oh, ok. Ebyen kot manman w? Manman m pa Ayiti non. M ta byen kontan w vin jwenn mwen la menm. M ta byen kontan w vin la epi nou ret la avè m, paske m pou kò m. M pral pou kò m, lè pa m pati se nou pral nan kay la la. Men cheri ou pa di m non, ou sur ke w pa gen lòt fi? Bòs la? Ki la bòs la? Oh, m di w verite deja cheri. Bon, si m di w vin lakay mwen, se ke m pa gen lòt fi, paske si m gen lòt fi, mwen ap. Non, men cheri, tande ou te ka di m vin lakay ou pandansetan ou gen dwa pa gen yon lòt fi pou te vin viv la avè w. Bòs la. Ok. Bòs la, m pral fè m ba ou la tou cho wi. Sa k pase? W ap konprann. Piti zòn nan m ye, piti zòn nan m ye, bagay k ap bon pou ou bòs la. M konnen w gon kay anlè w bay jere, anlè a la. M konnen w bay jere. Men talè a m sonje yon ti vakabon vin depoze w la, m pa konn sa misye ye pou ou. Lè m wè l te vin depoze w sou moto, yon moto ble la. M wè l fèk vin depoze w la. Sa w misye ap mache pran fanm mete nan kay la, e sa l ap mache fè. Aprè m kwaze mouche ap mennen yon limena nan kay la. M kwaze mouche, men mouche, mwen mouche gwo nèg, m pa vle l bat mwen non bòs la. Telefòn ap sone, m pa konn se li k ap rele w bòs la. Kouman l pale? Kounye a epi m wè misye vin la, misye, 3 limena l antre anndan, 3 vakabon tou. Kisa? Wi, nan kay ou a, nan kay ou a bòs la. E sa m di la se vin sou Ebyen ok, pa gen pwoblèm. M ap vini. Wi. Men sa ka rive w gen yon lòt fi ou renmen avè ki konn vin lakay ou, ou pa gen fi ki konn vin la, pa Men non cheri, si m te gen lòt fi m pa t ap janm chwazi di w ka vin la avè m epi pou w vin, m pa t ap janm chwazi di w sa. Paske m konnen yo te ka vin la sanzatann, yo te gen dwa vin parèt sou mwen la, yo t ap jwenn ou la, yo te pral fè dezòd, si m te gen lòt fi m pa t ap janm di w ou ka vin la, ou ka. Ay. Kyèt, gade misye pa sere machin nan mesye. Sa pou m fè a misye? Cheri, ou wè ti moto sa m gen la? Bonswa madmwazèl. Bonswa mesye. Apa w pa sere machin nan? Genlè menm pwòpte w pa fè anndan, ou lave veso yo deja? Avan m ap pale wi. Eskize madmwazèl. Kounya m kite w pou fè travay mwen ou pa fè travay mwen epi w pran yon fanm ou vin chita la sou mach eskalye a. A ou pa janm di m anyen. Oh cheri sak pase? M pa konprann sa kap fèt la? Kisa mesye sa ye? Mesye eskize m wi m ka pale avèl silvouplè paske m wè w enève m vin la nap pale avèm m wè w vini wap tete tèt li wap di l pase mòb bagay cheri sak pase? Misye avèm nap travay la epi li pa siye machin Ah bon! Men lakou a tou sal menm mòb li pa menm pase anlè ale wè. A ou pa janm di m anyen. Oh cheri sak pase? M pa konprann sa kap fèt la? Kisa mesye sa ye? Mesye eskize m wi m ka pale avèl silvouplè paske m wè w enève m vin la nap pale avèm m wè w vini wap tete tèt li wap di l pase mòb bagay cheri sak pase? Misye avèm nap travay la epi li pa siye machin Ah bon! Men lakou a tou sal menm mòb li pa menm pase anlè ale wè. Eskize m wi mesye banm fè yon ti pale avèl. M pa konprann sak pase? Ou ka esplike m sa mesye a ap di w lan? Ou te di m kay lan e kay papa w li ye? An kay papa w? Ah bon e pat kay papa w? Machin sa mesye li dim se machin papa l. Pako pako. An! Se sa w fè m? Aprè tout sa w fin mete m chita w fin esplike m ou di Eh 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 tann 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 ou renmen m fòk se manti pou w ban m paske w renmen m? Ou konn sa k.